Hello guys, kòman nou ye? Kounye a la nou nan yon moman ki se yon moman ke tout moun ki nan Amerika ki fè ane an y ap travay, moman sa yo toujou get excited for it, se tax season. Sitou si nou gen timoun, ok? Si nou gen timoun, se pi bon moman pou nou menm nan mwa sa yo la a, paske nou pral fil tax, n ap touche yon bon ti kòb. Gen anpil moun pou yo menm se sèl fason yo ka fè yon, ki jan m te ka di sa, yo ka save yon ti kòb, yo ka fè ekonomi, se nan sezon tax lan, si yo gen yon plan, yo fè bidjè, yo gen yon pwojè y ap travay sou yo, se kòb tax lan y ap tann pou yo ka met men ladan. Mwen vin also di ou, pandan w ap fè plan yo, ou gen pwojè w ap travay sou yo, pa bliye fè plan fiti w. Pou gen yon asirans policy, kote chak ane tax sezon, ou mete 1000 dola yon kote, ki la k ap grandi pou ou, si w vin fè yon maladi demen ou pa ka travay, lè w rive nan yon laj ou retired, ou pa al chita sou kont leta pou y ap ba w 200 dola nan Social Security. So, ou menm ki gentan fil tax ou, kontakte m pou m ka ede w set up policy sa. Menm si se 1000 dola ou di chak ane pou tax sezon, w ap mete yon kote, apre yon tan, kòb sa la, l ap grandi pou ou. Not only that, ou gen yon asirans policy konsa ki vini ansanm avèk cash value, death benefits e fini living benefits. Sa vle di, kòb ou mete an cash value an, l ap grandi avèk enterè. Death benefits lan, si w tonbe ou vin mouri, ou gen yon kòb ou kite pou fanmi ou, pou pitit ou, si w kite mortgage kay ou, w ap peye tout bagay pou yo. And living benefits lan, si pandan w ap viv, ou vin fè yon maladi ki se like ti ka kansè, any type of maladi, terminal illness, chronic illness, all those type of maladi ki ka koz ou nan yon pozisyon pou pa ka ede tèt ou, pou pa ka ede fanmi ou ankò, ou gen yon asirans policy ki la ki pou ede w. Menm si w ap malad, menm si w ap soufri, men finansyèman ou gen yon kote ou ka foure men w pou pran. Nou tout konnen gen de maladi nou fè, menm si w te gen yon asirans w ap peye chak mwa, li pa kouvri tretman pou yon seri de maladi, ok? Tout moun konnen sa, gen maladi ou fè, asirans lan pa kouvri preskripsyon, asirans lan pa kouvri yon seri jan de tretman. So gen jan de maladi sa yo, lè w fè yo asirans pa kouvri, sa vle di expense yo vrèman expensive, ok? Depans yo anpil. Se sa k fè asirans pa kouvri pou yo. So ou bezwen, n ap viv, nou travay, nou jèn, nou healthy, pandan nou ka fè de djòb, pandan nou ap viv, fò nou toujou panse ansanm avèk fiti nou, fò nou toujou prepare demen nou. So ou menm ki ta renmen konn kijan pou genyen jan de policy sa yo, kontakte m, 407 867 95 85. Si w gentan fil tax ou, pandan kòb yo poko kòmanse bay lan, rele m pou m ka ede w set up plan. Chak ane, ou mete yon 1000 dola yon kote pou yon ti tan, lè w rive nan yon laj, ou vin granmoun, ou pa ka travay ankò, ou vin fè yon maladi ki ka koz ou pa travay ankò, pou w ka gen yon lòt fason, ou gen yon plan B ki pou ede w take care pitit ou, take care bill ou, even though w ap soufri, men ou konnen finansyèman, tout bagay ok. Konsa, kontakte m, 407 867 95 85.